salary m ap kalkile la? Tankou, si m gon djòb, mwen m kòmanse pa fè l, e djòb mwen, m pran w m mete w avè m. W ap vin fè l avè m? Èske w ap vini? Wi, m ap vin fè l avè w. Ah, ok. Ebyen, w wè lè w vini, si yo ban m 100 dola, m ap ba w 20 dola ladan l. Bon? Ban m 20 dola ladan l. Oh, bon djòb la e djòb mwen li ye, djòb pa m li ye. Wi. Non, kòman djòb ou a? Djòb nou? Kòman djòb nou an? Oh, bon, m kòmanse pa fè m rele w vin ede m. Ou di djòb nou. Mwen, mwen sa m di a papa kòman djòb nou an? Djòb nou li ye. Oh non papa, li pa djòb nou menm. Li pa djòb nou papa. Kòman l fè pa djòb nou? Si w pa dakò menm, genlè ou pa, 20 dola, 20 dola. M pa dakò 20 dola monchè. Bon djòb la e djòb nou li ye. Li pa djòb nou papa, paske m te kòmanse pa fè m. Ou te kòmanse fè m. Wi, m te kòmanse pa fè m. Ou pa ka di m djòb nou, kòman djòb nou? M pa ka dakò 20 dola. M pa dakò, sa e afè gade w papa. Kòman si m pa dakò? Djòb la e djòb nou ye, se pa sa. Li pa djòb nou menn. Nou tou de ap pèdi djòb la papa. Kòman nou tou de ap pèdi djòb la? Sa w ap di la menm? Non monchè, w ap kite la, w ap kite djòb la. Kòman nou tou de ap pèdi la? Bon djòb la ke djòb mwen. Ou pa vle fè l, m ap toujou jwenn lòt moun fè l. Monchè papa, ou kòman chache, kòman w ap toujou jwenn bon. Ou gran nèg gen tanta mesye. Non papa, m pa ladann monchè. Pa vre djòb la, yo ba w 100 dola pou ban m 20 dola ladann. Ebyen, ebyen, w ap di m konsa 20 dola ap twò piti, men w pa ka di e djòb nou li ye. Non monchè, djòb nou li ye. Men kounye a w di nou tou de ap pèdi djòb la. Ou plas ou pa la. Plas mwen pa la? Non, ou mèt give up baz, m ap chache yon lòt moun menm. Monchè, monchè, ou mèt rete avèk afè w lan. Gad kòman nèg gen tanta mesye. Mèt rete afè w lan. Ay, pou sa w te ye la? Rete afè w lan. Rete afè w lan. No, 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 no.